Men jan n ap gade la, sa rele katye Dòlte. Sa vle di m ap viv nan Sendomeng la. La Bib la di nou sèl bagay li vin fèb sèlman. Sèl la Bib la di sèl nan mouda Ayisyen sèlman li vin. Sèl nan mouda Ayisyen sèlman. Li pwòp sèlman. Sa vle di katye Dòlte la, ou gad katye a la. Li plen tou, l kraze, pi mal ke Site Solèy. Ok? Wi. Gen de kote Ayisyen, gen de kote Dominiken rete menm kochon Ayisyen pa gen kè ba kite dòmi la. Gade. Si n ap byen gade, gade yon ti fòm kay yon Dominiken rete. Epi tè yo frekan. Sa e tou dlo, wi. Sa e tou dlo. Fè video sa pou Ayisyen k pran Sendomeng pou paradi. Wi. Sa e Ayisyen ki pran Sendomeng pou paradi. Lè yo vini nan Sendomeng, yo konnen nan paradi yo vini. O paradi, nan paradi yo vini. Kote m ye a nan kapital la m ye. Kapital la, wè eta yo? Men eta kapital la. Wè? Wè? Wè sa e naje m ap naje nan dlo a la. Gad kòman, gade kòman Ayisyen pral pase. Sa e Mayèl li pral jwe la, wè. Mayèl. Nan Mayèl li ye la. Wè. E Mayèl m ap jwe la, Mayèl. Mayèl. La e Mayèl m ap jwe la, Mayèl. Gade eta devan pòt. Yo alèz. Wi. Pil dlo san. Tout sa e pil dlo santi. M poko jwenn moun nasyon salòp pase Dominiken. Nasyon k ap di salòp pase Dominiken nan lonje mo mo. M poko jwenn moun nasyon salòp sal pase nasyon Dominiken. Bounda yo santi pye kaw. No dame mentira, porque el toto dominicano, el toto dominicano, el tiene sort de pecado. El tiene sort de pecado. Nou konn jan pwason santi di, wi. Jan pwason santi di. Jan pwason santi di, e konsa sant bounda dominikèn yo ye. Yo gen sant bouda, yo gen sant PK w. Eskize m wi pou Dominiken ki pral li mesaj yo. M konnen gen Dominiken ayisyen tou. Ay gwa kèk ayisyen depi yo vin nan tè a la. Bounda yo rasis se sèlman Dominiken yo bezwen sèlman. Lè Dominiken ap konyen yo nan bounda, yo konyen yo nan bounda ni devan. Eskize m wi, Ayisyen Dominiken yo. Paske nou konnen m ap pale verite, nou ka rayi m poutèt sa.